Ki kote w te di m? Èske l gen yon bwat jòn abriko devan l? Oh, ok, ban m rele w talè, ban m rele w talè. Derespektan monchè. Yo eleman sa k gen la? Ale vè l wi, a gen mafya. Zanmi ban m di w, m ap chèche yon eleman ki rele Dakè wi. Sa k pase? Misye bon moun derespektan, ok? Misye bon moun derespektan. M voye madanm mwen al achte nan boutik ki pi ba a pou mwen. Misye wè tifi an ap pase, li rele l, li ba l bò, li ba l bò jiskaske l pran l antre anndan lakay li an, l al jwe nan ti bouboun nan. Oh baz twòp pale anpil. Al gad nan mouda machin nan la, w ap wè nan ki nivo m met misye bro. Ki bò, ki bò? Al gade zanmi. Mèsi. Èske nan mouda machin sa fre? Yeah li menm. Eleman, èske w ka di m nan ki kondisyon k fè w ta jwenn nan ti bouboun madanm mwen anndan lakay ou an? E pa mwen ki te fè sa. Kòman se pa ou menm ki dakè ou an? Kòman se pa ou menm ki. Misye di pou lage. Jesus, Jesus, Jesus. Yozi! Baz, fèmen bouda machin nan. Ou jwenn moun w t ap chèche a? Ou pale avè m? Zanmi, mwen mande w èske w jwenn moun ou t ap chèche a? E pa Dakè ou t ap chèche? Non, mwen. Èske w jwenn li zanmi? Mwen, men, se yon moun malad m ye wi, jwenn non, se yon moun malad m ye wi. Ou malad? Ou malad epi se lè w vini? Eben, mwen menm dwe malad, m malad. E machin Talè, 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 zanmi, ban m poze w yon kesyon. Ki maladi ou soufri? Bòs mwen, jwenn non, m se yon moun m avèg epi m soud. Wi, m avèg epi m soud.